mesye, sa k ap fèt? Non pa m se Lucci ti mesye, se content kreye full time, se sa m fè pou vi m. Sa li menm, ou ka pase l sou kò w, sa li menm ou ka use li chak 2 3 jou nan bouch ou. Ban m di w yon bagay frè, chak maten midi e swa gen yon pakèt vye mawozo k ap di a m frape fi sa, m frape fi sa. Ban m di w, kòman w frape yon fi? Ou frape yon fi, fi a pa janm pran lang avè w w ap di w frape l. Sa pa rele frape papa. Ou fè yon kou. Pase depi w wè yon fi ou fè bagay avè l, ou wè w pa janm fè lanmou avè l, ou pa frape l granmoun. Wè pou de rezon fi a pa fè lanmou avè w. Swa djòl ou santi, dezyèm rezon an, swa l pa renmen w. Epi se mwen k ap pale blòdè. Lè w di w clean, e pa sèlman clean. Oh m clean, m gen tenis, m gen rad. Pa vin pale vye rad fake Polino w ap mete, vye fake designer w ap mete, sa pa rele clean. Clean se lè w ka fè don konsa. Clean se ka lè w leve men w konsa, moun pa pran sa. Clean se lè w mete yon mayo blan. Clean se lè kòmsi lè w kanpe, bout vant ou pa moute. Clean se lè kòmsi like tout bagay nan ou an pwen. Mesye met sa nan bagay nou, n ap achte bagay yo pou nou vide ti oil sa ladann pou nou fè anndan kay nou fresh ti mesye. Pran nòt ti mesye, se full package ki pale. Lè w ap di w reyèl, fò toujou gen ti balèn lakay ou. Mwen menm m pa manke yo, m pa bezwen achte jodi a. M swete depi w ap di w se yon player, met ti air fresh balèn lakay ou ti mesye. Which one was that? And let me get one of these two right here. Nèg k ap mache figi nou kraze, chaje black tache ladan yo, chaje vye bouton. Met gason sou nou. Mwen menm lè m pale se lò wi. At least it's a dark one. You see everything locked because nothing over here cheap. Pa gen anyen ki cheap la, e sa k fè yo met tout bagay sou lock. On ble, kounya jodi a m vini m pran youn nan sa ankò. Ou konn sa k fè sa? Gen anpil nan nou, nou fè kou sou yon fi n ap di n konyen fi a, n frape fi a blòdè. On kou fè, ou pa fè lanmou. Depi w frape yon fi ou pa fè lanmou avè l, ou pa frape fi a non, se yon kou fè granmoun. Ban m di w, lanmou se sa k rele fè bagay. Nenpòt fi w fè lanmou avè l, ou gen yon bon chemistry avè l, fi sa pa gen dwa janm bliye w, l te mèt jwenn yon nèg k ap ba l milyon granmoun. Make sa m di nou an, anpil nan nou ti mesye bouch nou gen sant. Nèg ki fre ke nou, moun ki djipè ke nou pa genyen. Kòmanse met game sou nou. Nou frape fi, n ap di, a m frape fi. Nou fè yon kou granmoun. Pase fi, majorite fi, 70 pousan fi frape nèg, yo pa fè lanmou avè yo, yo pa pran lang. Klè, m konn sa mesye. Se sa k fè mwen menm, depi yon fi w santi bon bouch ou gen bon sant, m ap tete lang ou gran. Ok, èske m ta pran sa? 3 m gen ladan l? Oswa sa? Li li la li lo, li li la li lo. Ok, m pran sa.